Hello, hello, hello. Ok. Bonswa tout moun mwen yo. Les branchés de KPK. Koze a pap kanpe. N ap kontinye, ok? Nou te ap pale de kèk siy ki ka mete la puce à l'oreille pou wè yon moun ki kòmanse ap pale avèk ou, espesifikman gason ak fi. Paske, kòm nou di, le plus souvent, kiltirèlman, se gason ki vin devan fi, ki vin ofri yo. Vin ofri yo le bonheur. À la bonne heure. Donk, wi. Donk, sa vle di ke se mwen menm, mwen espesifikman ap fè videyo pou m ede fanm gen sa yo rele awareness. Sa yo rele awareness lan, se genyen yon lide. W ap ba yo de pis pou yo kapab wè byen klè kisa k ap pase anba je yo. Paske anpil fwa mwen di nou ankò, de twomatis ke nou te sibi depi anfans nou, de bagay ke sosyete a foure nan tèt nou, k ap fòmate nou, donk fè ke nou pa genyen yon sans pou nou kapab evalye moun byen avan ke nou angaje nou avèk yo dan de relasyon. Donk se pou yo m ap fè videyo sa yo. E bon, pa di pyès moun swiv yo egzakteman, non. Men bon, antouka, bon, mwen menm, m ap pale de sa, mwen panse ke sijè sa, li enterese m, tou senpleman. Vwala. Donk, wi, nou t ap pale de sa. E ke nou te di premye pwen an, se ke se yon moun ki toujou ap pale de tèt li, ki gen yon sòt de grandè, de délire de grandeur, sa blan rele grandiosity. Wi, ki toujou ap pale de tèt li, e de tout jan l ye, de jan l ekstraòdinè, de reyalizasyon l ki ekstraòdinè, e ki pa janm gen tan vrèman pou l tande lòt moun ki anfas li a. Dezyèm bagay la, se yon moun ki toujou ki fè manti anpil sou moun, ki pale moun mal. Si yon moun di l yon koze, li tankou moun ki gen lestomak glise. Nou konn di sa an Ayiti, wi. Moun ki te sot tonbe sou kabann. Ki pa ka kenbe koze, nenpòt koze a li lage l san filtè sou moun, sou fanm, sou moun li t avè l, etsetera. E anpil fwa tou, se yon moun ki bay manti ale pou vini, li gen de bagay l ap rakonte ki pa gen okenn baz verite nan yo, ki pa de fè, se de pwodwi de imajinasyon deraye ke moun sa yo genyen le pli souvan. E twazyèm pwen ankò, se yon moun ki toujou viktim, ki toujou pran pòz se li ki viktim, se pa li ki janm responsab anyen, li pa gen okenn responsabilite nan anyen k ap rive l. M sonje yon lè mwen te fè yon videyo sou sa ke mwen nou rele locus of control. Ki kote locus of control ou ye? Èske se yon locus of control ki ekstèn oubyen ki entèn? Ebyen, moun ki narsisis, moun ki toksik, le pli souvan locus of control yo, li external. Paske yo pa janm gen yon konsyans de anyen ki kòmsi ke yo responsab de li. Ou wè? Se pa janm fòt yo, se toujou lòt moun ki fè yo. Se de moun ki pa pral janm kòmsi al fon entwospeksyon pou di, waw, ok, ah, nan ka sa a, mezanmi, mwen pa t aji byen vrèman, non. Oh, moun nan gen dwa se aprè li rekonèt, li di, oh, gade yon bagay mwen te fè tèl lè. Ah, monchè, si se te jounen jodi a, m pa t ap fè l konsa, non. M pa te dwe aji konsa, non. Kòmsi ou wè moun nan, moun ki gen locus of control internal la, interne nan, an li menm, li ap chèche e pran responsabilite pou sa ke li fè. Sa pa vle di ke se yon moun ki pa janm fè anyen ki mal, non. Men se yon moun ki kapab al fè yon retounen sou tèt li, k al mete tèt li an kesyon, k al analize tèt li, ki al di, waw, ok, ok, la, mezanmi, o, vrèman, m pa t dwe fè sa. Oubyen, waw, si se te kounye a, m t ap aji nan tèl sitiyasyon, m pa t ap aji konsa avèk le recul, avèk la maturité, avèk leksperyans. Sa vle di ke se yon moun ki aple a grandi, a devlope tèt li. Men moun ki narsisis, moun ki toksik, yo p ap janm antreprann yon avanti konsa. Paske. Li pafwa, li penib lè w ap analize tèt ou, lè w ap evalye tèt ou san konplezans, li konn penib pafwa pou wè, wow, shit, gade yon bagay mwen te fè, mezanmi, wow. Pou mwen, li gen dwa se de bagay ke w fè moun, de desizyon pòv ke w pran pa rapò a vi w, pa rapò a tèt ou, de fason ke w te konn ap panse, etc. Whatever sa li ye. Men, moun ki narcissiste pa pral fè bagay konsa, paske yo pa vle santi anyen ki pa bon, ki soti de yo. Paske yo menm, yo mete yo la kòm les parfaits e ki enfayib, e ke kounye a se tout moun ki otou de yo ki pa bon. W ap pral wè le plus souvent, yo toujou di w tout moun ki te nan vi yo, pa t, wè te fè yo mal. Men ou fè moun mal tou. Pafwa ou pa menm rann ou kont ke w fè moun nan du mal. Ou konprann? Ou gen dwa pa gen kouraj oubyen kran pou al devan on moun pou di l men sa w te fè l ki pa bon, men ou kanmenm ou rekonèt sa, e ke lè w ap fè analiz ou, jijman ou, ou pa sèlman kondane lòt moun nan, men ou menm ou pran ownership pou sa ke ou menm ou fè tou. Ou gen, ou konprann? Donk, yon narcissiste pa konsa. Donk, lè ke ou wè yon moun vini devan w, li toujou se li menm ki viktim. Toujou, mwen nan relasyon, li pran pòz viktim, epi ou pral wè se on moun ki gon pattern. L ap pale w, kòmsi li gon tip de fason li aji ki toujou prèske menm bagay la. Ok? Li kòmanse pa on moun ke li mete sou on pyedestal, epi answit li kòmanse nan devalyasyon, nan faz de devalyasyon. Mwen gen pou m repale ankò de faz relasyon avèk on narcissiste. Mwen kwè mwen te fè on videyo sou sa deja. Sa petèt gen 1 an e plis. Ok, donk moun ki kapab al retwouve, regade videyo sa sou narcissiste, e sou paj mwen, swa YouTube, swa Facebook, mwen pa konnen, nou ka retwouve videyo sa, kote ke mwen te dekri tout faz relasyon avèk on narcissiste. Anyway, donk, dezyèm pwen an, se te bay manti, fè manti, twazyèm pwen an, se te viktim. Katriyèm pwen an, ou pral wè se yon moun ki trè manipilatè. Lè w ap pale avèk moun sa, se sèlman tepe pou ta ka tepe vwa l, kounye a la pou l admèt de bagay ke l di yo. Depi w wè yon moun, se yon moun ki fin di w yon bagay jodi a, demen maten li di w yon lòt ki toutafè le kontrè. Men lè w kounye a la ou point out, ou pwente du doigt, ou di, oh, men m ap sonje se tèl bagay wi, ke w te di m. Moun ap fè w konprann ke non, li pa t janm di sa. Oh, jamè m pa ta di sa. E pa sa mwen te di, se ou ki te mal tande, se ou ki mal konprann. Depi w wè sa, sa rele manipilasyon, sa rele an anglè, yo rele l tou gaslighting. Sa vle di ke se yon moun ki ap fè w doute de tèt ou. Paske li vle confuse ou. Li vle kreye yon konfizyon lakay ou pou w doute de tèt ou. Depi yon moun, se konsa l toujou ye, chances are ke li se yon narcissiste. Oubyen yon moun ki toksik. Paske li p ap janm, kòmsi kèlkeswa sa l te di w lan, demen maten, li di w non. Ou gen dwa ou menm ou te di l yon bagay byen defini, byen klè, ou konnen se sa w te di l, li di w non, se pa sa w te di l. Pou l kreye konfizyon, pou l fè ke ou doute de pwòp kapasite w pou w analize, pou w konprann, pou w evalye yon sitiyasyon. E m ap sonje nan kilti nou, granmoun te konn fè timoun sa anpil lontan, nan fason ke yo te konn ap edike timoun. Timoun nan santi yon bagay, epi yo di l non, sa w wè a, se pa sa. Wè timoun nan wè yon lakansyèl epi yo di l konsa ke non, wè li pa lakansyèl, wè se yon bagay ki ka manje w, wè se yon bagay, kòmsi de bagay ke depi byen bonè, yo kreye nan tèt timoun nan pou timoun nan doute de pèsepsyon pa l. Ebyen, narcissiste la ap fè w menm bagay la. L ap pral fè w doute tout tan de pèsepsyon w. Sa vle di ke si w wè l fè yon bagay, epi ou pwente li out, ou di l, oh, men tèl bagay ke w fè, m pa konprann. Epi di w, non, vwala, se ou menm ki emosyonèl, se ou menm ki ap entèprete, sa w santi an, se pa sa l ye. Men se pa sa w dwe wè, se pa sa w dwe konprann. Kòmsi, lè konsa ou menm w ap mete tèt ou an dout pou di, waw, èske vrèman vre se vre? Oh, petèt ke li gen rezon, wi, men Ou right. Sa w santi an se sa l ye. Sa w wè an se sa l ye. Sa w konprann nan se sa l ye. Men nasis lan pral fè sa yo rele gaslighting sou ou pou l fè ke ou doute de tèt ou. Se yon fason pou tout sa ke li pral fè w pi devan, epi pou l fè w konprann ke, ah, pa okipe entèl machè a. Entèl se yon moun fòl monchè. Entèl se yon moun ki toujou ap wè bagay yo kwochi. Entèl sesi, entèl sela. Pa okipe fanm nan, pa okipe nèg la. Se konsa l ye, se bagay konsa. Epi non sèlman li gaslight ou, li fè ou menm ou pèdi konfyans nan pwòp kapasite w pou w analize e konprann. Epi tout moun tou otou de ou tou, l ap fè yo fè w pase pou yon moun ki fou, yon moun ki pa konprann anyen nan anyen. Sa se yon katriyèm red flag. Ok, m ale, m pa vle fè yon long metraj.